frè, sa k gen la? Sa k gen la, Wilson? Ki sa k ap pase? Monchè, yon grenn moun nou bezwen la, papa. No, no, no le entiendo. No te entiendo. Ou pa ayisyen? Yo no soy haitiano. Yo, n ale, baz. M se ayisyen, baz. N ale, n ale. Ey, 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 ey. Grenn ayisyen ke yo bezwen pou travay la, 800 000 pesos l ap touche, wi. Pi piti kòb? Pi piti kòb, wi. Oh, e pa manti vre non, papa. Mesye. 800, hein? Ayisyen m ye, wi. Kisa w ye? Ayisyen. Ayisyen w ye? Wi. Bon, nou vin pale avè w la, nou pale avè w, ou di w pa ayisyen, kounye a la ou tande n ap pale paw li, paw 800 000 nan, ou di w ayisyen menm. Non, non, te kite m eksplike nou. Pwoblèm nan, nou konn kijan chilyen yo rasis. O depi yo konnen ayisyen yo toujou ap fè stil sou ou, bagay sa yo. E sa k fè sa? Men frè m, ou pa chilyen, ou pa chilyen, ou se ayisyen. Sonje ke chilyen rete chilyen, ayisyen rete ayisyen. Kounye a tou w ap imite chilyen yo lè ou menm? Non, non, baz, eskize m mesye. E m tande n ap pale de travay, ki bagay travay sa? Monchè, se yon grenn moun yo bezwen kote m ye a. M se yon ayisyen yo bezwen. M tou la mwen. Ou tou la? Monchè, ou n ap pase. M tou legal. Tande m, tande m, tande m, pa fè tèt cho frè m. E mwen k ap di w. Tande frè m, Kolonbyen, w ap pran nasyon w nan. Kolonbyen. Zanmi.